Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo yo, ki like e ki toujou kòmante. Pa bliye, toujou pataje videyo nou yo pou nou ka jwenn plis moun posib. Nou konnen pwosesis natiralizasyon ki sòti pou 2021 an, anpil dokiman yo mande, se poutèt sa nou chwazi fè yo etap pa etap. Ebyen jodi a nou pote 7 pwen pou ou toujou. Ok, premyè etap la se 7 pwen ou menm ki ta renmen natiralize nan Brezil e ki pa konnen sa pou fè, ki pa konprann tou, menm lè yo ta di w sa pou fè a, nou envite w rete nan videyo sa epi swiv nou pou jiska lafen. Ou menm ki pako fè sa, pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou kapab jwenn lòt etap, dezyèm etap videyo a, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay la. Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! An 2021 la, apre 15 fevriye 2021, gen plizyè lòt modifikasyon ki fèt pou natiralize, ok. Se poutèt sa, nou pran le swen pou n fè videyo yo etap pa etap. Jodi a, nou pral dekòtike avèk ou 7 pwen. Toujou nan premyè etap lan, apre sa, n ap dekòtike lòt yo. Premyè bagay ou gen pou fè, ou menm ki pral natiralize, ki ta renmen natiralize pou 2021, se fòmilè demand natiralizasyon òdinè la ou genyen, swa ou ranpli sou sit la, oubyen ou desann li pou ranpli l. Sa ankò gen yon pyèj. Men ou menm ki pa gen kòman pou fè sa, jwenn avèk nou nan kòmantè a, di ou gen difikilte pou ranpli l, n ap fè yon videyo espesyal. Kisa li di an pòtigè? Formulário devidamente preenchido e assinado pelo requerente, dirigido à Coordenação de Processos Migratórios de Coordenação Geral da Política Migratória do Departamento de Migrações da Secretaria Nacional de Justiça. Ok? Sètadi, w ap jwenn li ki se sou sit federal Ministè de la Jistis la, epi fòmilè sa w ap ranpli la fòk li byen prezante paske se minis jistis lan ki pral li l. Kenpòt ti erè grav e yo mande anpil bagay kote w te abite, tout pakou w te abite nan Brezil yo, si ou menm ou pa ka ranpli l, w ap kòmante, lè n jwenn anviwon 15 kòmantè moun ki gen difikilte, n ap pase pou nou fè yon videyo pou n moutre w kòman pou ranpli l, menm jan nou akonpanye anpil lòt moun deja. An nou pase, sa se premyè pwen, an nou pase pou dezyèm pwen an. Quando cabível, requerimento fundamentado de tradução ou adaptação do nome à língua portuguesa, instituídos os documentos a seguir. Kisa sa vle di? Sa li gen petit a, petit b, petit c, petit d. Ou menm ki pral reyalize pwosesis natiralizasyon an, yo ba w chans, ou kapab adapte w, sa yo rele quando cabível, ki se langaj avoka yo. Ou gen tout opòtinite pou chanje non w an lang pòtigè. Tankou mwen menm ki rele François, mwen rele tèt mwen Francisco. Ou menm ki te rele Jean, ou gen dwa chanje non w an João. Ou menm ki te rele José, ou menm ki rele Joseph, ou gen dwa chanje non w an José. Mathieu, kèlkeswa ou ta renmen pote yon koreksyon nan non, ebyen, yo ba w opòtinite pou fè sa. Men, si w vle fè sa, gen ou ka antre nan petit a, petit b, petit c, petit d. Si w pa vle fè sa, ou kapab inyore sa, w ap jis fè yon deklarasyon ke w ap pèmanese avèk non aktyèl ou an. Si w ta gen difikilte tou, ou vle chanje non ou menm, kòmante sa, nou p ap tèlman ret sou li nan videyo sa, epi nan next video n ap fè pandan nou pral moutre moun yo ranpli fòm lan, epi n ap tou pote lòt pwen sa yo pou ou. An nou pase nan nimewo 3 kòm dokiman w ap bezwen. Cópia da Carteira de Registro Nacional Migratório, ainda que é vencida, envia original para conferência. Kisa sa vle di nan lang pa nou an? Se kopi rezidans ou, ki se RNE, Registro Nacional de Estrangeiros, ki se RNE, Registro Nacional de Estrangeiros oubyen Registro Nacional Migratório, ok. Se li menm yo mande w kopi an epi fòk ou prezante avèk orijinal la tou nan polis federal. Menm lè ou ta gen li ekspire, w ap kapab reyalize pwosesis natiralizasyon òdinè lan. Ok, m espere ke ou konprann sa m di w lan. Beleza, an nou kontinye. Nimewo 4. Comprovante de situação cadastral do Cadastro de Pessoas Físicas barra CPF. Kisa sa vle di? Ou menm ki te vin Brezil, te abite nan vil ou te abite pou la premyè fwa ou te fè CPF ou, ebyen nan vil ou ye aktyèlman la ou prale nan Resèt Federal epi ou fè sòti yon resi ki siyifi comprovante, sètadi w ap bay ni fotokopi CPF ou a epi w ap bay comprovante ki se dat. Nan Resèt Federal w ap nèk ale avèk CPF ou y ap retire l touswit pou ou, la pou la, y ap retire dat ou te fè CPF ou nan Brezil, ki se byen fasil e yo p ap pran yon goud nan men w. Ou menm tou ki gon laptop, ou gen dwa ale moute sou sit Resèt Federal la epi w retire l kèpòpòz. Ok. Senkyèmman, senkyèm dokiman w ap bezwen, pa bliye m te di w se 7 n ap pran pou jodi a. Certidão de Antecedentes Criminais emitida pela Justiça Federal e Estadual dos locais onde você residiu nos últimos 4 anos. Ou menm ki Brezil, de tanzantan ou te konn, ou pa t jwenn travay nan yon vil, ou te kite yon vil, w al nan yon lòt vil, ebyen yo mande w, yo mande w sètifika de chak vil avèk chak eta. Se poutèt sa yo di w Federal e Estadual, sètadi federal se Brezil, estadual se eta. W ap jwenn sètifika sa yo ki disponib sou sit la. Mwen pral mete sit lan pou ou ke w ap kapab retire sètifika sa yo. Ki sit lan? N ap mete l la. Sit la se www.jf. Tankou mwen menm mwen ret nan Santa Catarina, Federal Estadual se Brasil SC. Ok, JFSC, Santa Catarina. Ou menm ki rete São Paulo, ki se JFSP. Ou menm ki ret, ki te rete Paraná, ki se JFPR. Tout eta ou te rete pandan w vin nan Brezil, ou te ret São Paulo, ou te ret Mato Grosso, ou te rete Boa Vista, tout kote w te pase, ou te fè menm pou pi piti yon semèn, fòk ou sòti sa yo. Fòk ou sòti yon certidão pou pwouve ke w te pase nan tèl vil pou yo ka mande enfòmasyon sou ou. Ok, ban m fin bay se WWJF pou mwen menm SC pwen jus pwen BR. Ok, sètadi li enpòtan pou sòti sètifika nan chak vil ou te pase pandan 4 an w ap viv nan Brezil la, paske fòk ou ranpli 4 an ou menm ki pa gen pitit oubyen ki pa marye avèk yon brezilyèn, epi 1 an pou ou menm ki gen pitit oubyen ki marye avèk yon brezilyèn pou kapab fè pwosesis natiralizasyon sa. M panse ke w ap konprann. E si w ta gen difikilte tou, kòmante sou sit la, w ap kapab retire sètifika sa, paske yo mande l, li enpòtan. Tout vil ou te pase nan Brezil, fòk ou prezante yon sètifika pou yo kapab fè rechèch si se pa kache ou vin kache nan tèl vil kote ou ye a. Sizyèmman, atestado de antecedentes criminais ou documentos equivalentes emitido pelo país de origem, legalizado e traduzido no Brasil por tradutor público juramentado, observada e Convenção sobre a Eliminação da Exigência de Legalização de Documentos Públicos Estrangeiros, promulgada pelo Decreto número 8660, de 29 de janeiro de 2016. Se la manman penmba ye a. W ap voye fè yon kazye jidisyè nan peyi orijinal ou. Sa vle di kote w sòti an, nan ka pa nou an se Ayiti. Kazye jidisyè sa l kapab fèt DCPJ oubyen nan tribinal premyè enstans yo. Fòk li legalize nan ministè de la jistis, fòk li legalize nan ministè afè etranjè, fòk li legalize nan anbasad Brezil ki Ayiti pou l gen yon so sou li. E lè ou fin fè l, lè l vin Brezil, fòk ou tradui l, fòk yon moun ki konn tradui pyès ki legalize pou sa pou l fè tradiksyon an pou ou. Se la manman penmba ye, se kazye jidisyè lan Ayiti. Mwen espere ke ou menm ki bezwen jwenn paspò brezilyen, ou oblije pran pasyans pou fè pyès sa yo, e se yonn nan pyès ki bay pwoblèm. Èske m ka ede jwenn yon moun jwenn pyès sa? Di nou gade byen pou n wè. Sa se kazye jidisyè mwen te fè pou natiralizasyon pa m lan. Li legalize anbasad Brezil. Mwen antre o Brezil an 2013. Mwen te pase nan refijye Akre. Mwen gen obligasyon pou m te legalize kazye jidisyè m. Dosye m mache nòmalman, ou menm tou. Ou gen pou devwa pou fè kazye jidisyè w ki fèt nan tribinal premye enstans ki se nan tribinal oubyen nenpòt kote w soti nan peyi Dayiti. W ap pase nan ministè jistis, w ap pase nan ministè afè etranjè epi w pral anbasad Brezil. Mwen konseye nou an gra. Konfrè mwen ki se Love ki se yonn nan reprezantan asosyasyon Chantchele. M pap ka reponn ou kounya men jwenn avèm nan kòmantè a ou menm ki ta renmen genyen pyès sa ki legalize tou lè 3 kote yo epi ki ta renmen lèl vin nan Brezil pou tradwil an pòtigè jwenn avèk mwen nan kòmantè a se poutèt sa kòmantè yo la. Setyèm pwen pou nou fini se Comprovante de reabilitação nos termos de Comprovante de reabilitação nos termos da legislação vigente, se for acaso. Ou menm ki fè pyès sa tou, oubyen ou peye yon moun Ayiti, yo gentan konn bout nou, nou menm Ayisyen, oubyen ou menm imigran yo konn bout ou. Dèfwa ou gen dwa kite peyi w se sove w sove, oubyen ou kite peyi w se yon move bagay ou fè pou w sove ou al yon lòt peyi. Ou bezwen natiralize. Menm lè w prezante kazye jidisyè la, si l nesesè, se for acaso, yo gen dwa mande w adrès kote ou te abite Ayiti an. Sètadi nimewo 7 la, se yon kesyon kòmsi konsa. Se pa yon dokiman ou gen obligasyon pou prezante. Si yo rankontre difikilte nan kazye jidisyè ou nan kazye jidisyè ou an, ebyen yo gen dwa mande w yon comprovante de reabilitação kote w te ye Ayiti a pou yo kapab verifye kèk bagay si w pa yon kriminèl, si w pa yon asasen, si w pa yon moun kèlkonk. Gen uityèmman, gen nevyèmman, gen douzyèmman jiska katòzyèmman. Ebyen jodi a pou videyo a pa twò long, nou kanpe l nan nimewo 7 la. Mwen espere ke ou menm kap ret tann lòt yo, ou gen 2 bagay pou fè. Fòk ou abòne, ou aktive ti klòch la pou jwenn lòt videyo a, epi kite yon like, kòmante, pataje l avèk zanmi w pou nou kapab ede lòt moun menm jan nap ede ou menm kap gade videyo a. Nou remèsye w paske w te pran le swen pou gade nou e nou di w deja bòn chans pou pwosesis natiralizasyon avèk pwen sa yo e a la pwochèn pou rès pwen yo. Mwen te kontan avèk ou se DG Francisco sou kanal NF Guia Português la, nap rankontre nan lòt videyo a. Beleza?